Jodi a m vle fè yon ti pale de jenès ayisyèn. Yon jenès m ap swiv ki pran pou l pratike tout sa k vini, tout sa nèt ki ap mennen, tout sa ki fenk parèt. Timoun 2000 vini, pratike l, pi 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 pliye vini, pratike l, Santorini vini, pi rèd li pratike l. Men anote, pou sèlman kèk segonn, kèk minit bòz, ou pral pèdi tout yon repitasyon, ou pral pèdi tout yon idantite, ou pral pèdi tout sa ou menm ou ye. Kòman w imajine w kò w ekspoze nan zye moun, toutouni, toutouni? Jèn pa vle di yon moun tout sa k vini ou prè pou pratike l. Jèn pa vle di yon moun pantalon sou tèt moun dò. Jèn pa vle di yon moun tou, w ap ekspoze kò w, met tout kò nan lari, tout sa k chè, li k achte. Tout sa k chè, li k achte e l ra. Konsèy mwen pou ou, se gade si n kapab nou menm viv yon fason ki modès. Ilèvrè, gen tan dipokrizi nan sa, anpil moun k ap montre ke yo modès, pa janm ekspoze kò yo, men ki pa serye, men sa ne fait pas de toi aussi une personne sérieuse. W ap ekspoze kò w yon fason ke w pa ta. Ann gade si nou ka pratike sa ki bon yo. E pa sa k vini k pa bon yo non, sa k bon yo. Ni sa k vini k bon, ni sa k vini k pa bon, se vini y ap vini e p ap janm p ap gen yo pou nou. Ann pratike sa nou wè ki bon yo.